Kisa w ye sizo la? Dam ke lè di toujou ap bay pwoblèm nan. Ki Eldi sa pa dam nan? Eldi, dam ke lè di, dam ki toujou ap bay pwoblèm nan, li k ap, li rele m la. Li rele m la, m p ap rete. Non, m avè w nou gen pou n kwaze a de. Dam ki mechan ki gen. M p ap kite l. Non, dakò, m alèz wi. Waw. Se zòn nan pa se tèlman twò lèd non men. M swiv la. Poko okenn moun pase nan zòn nan. Sè! Di m non frè. Ah, vini, vini vit. Nou bezwen pale. Ah, ou pral lage pawòl sou mwen? Ah non, mwen fò m ta di sa, m poko wè sè. Sa l ye la papa? Men, jan m ap swiv zòn nan la, m poko janm wè okenn timoun menm nan zòn nan, si m ta anvi fè yon ti pale pou m pale, petèt ou konnen mwen menm lòt bò a, m pa gen pwoblèm bagay sa yo, men. Ah monchè frè, depi w wè isi a la kanmenm w ap pran lari epi w ap kontre avèk yon moun ou renmen, sèlman pa vin pran moun ki ka ban m pwoblèm demen se yo ki ka mete m nan pwoblèm antre mwen ansanm avè w. Pa bliye sè, mwen fò m ta di sa, ok, tou senpleman jis mwen lè m lòt bò a, tout sa m bezwen nèt se Paske gen yon limena isi a frè m k ap mennen, m pa ta renmen se li pou ta pran. Limena? Ouff, e limena sa ki mete m nan pwoblèm avèk mari m atake mwen ansanm avèk mari m kite. Non men mwen fò m ta di sa, m pa konn pran moun non, e mwen ki toujou pran moun sè. Depi moun nan ka deside ban m tout sa m bezwen, epi fini, yon lè l mal kanpe a, m pa Non, men si w pran yon moun malgre l ka ba w tout sa w bezwen, men ou fò w ta renmen lavi sè w. E m pa pran l pou mwen t avè l nèt ale non. Ah, byen. Si bon w ap pale m de limena, si se yon limena li ye, l ap rete m pi byen, jis mwen gen yon tenis ki fèk vin la men, li t ap byen achte l pou mwen. Sa vle di ou prefere pran yon lèdmi yon sè w pou yon tenis? Men m pap pran l pou mwen t avè l nèt. Se te e sa e bagay la m bezwen nan men l sèlman depi m fin pran l ok m ale. Ah enben ok frè pa m, depi w chwazi yon moun ki renmen w, men di m nan sa k rele menm. Ah nou la lòt bò a jis dèfwa ti frè m nan konn ap redi fè m pale men. Tout bagay nòmal? Tout bagay nòmal. Se sa k plis enpòtan. Men tande, m vin la m poko janm wè mari w la. Ah frè, afè mari a menm bagay sa la, si m ta esplike w sa la w ap sezi. Mwen a mari m nan nou nan ti pwoblèm la e m kwè mwen a misye nou pap ansanm ankò non. Pa p ansanm ankò? Pandan m vin isi a? Non, e te pa m vini an paske. Non, non, men m pap dakò l paske si m fèk antre, ok, jis, si pa t genyen, ok, men pandan m parèt la, lè sa pou fwaye w kraze, ok, kòman w pral fè? Non, men se avan w rive isi a deja mwen avè l nou kite. Non, pa di m. Nou gentan kite? Ah monchè, gen de bagay ou wè pou jan ap fonksyone ou deja wè kite l wi. Men kisa l fè pou sa? Pa di m jalouzi w ap fè. Oh! Sa w gen Ismaël? Depi talè m wè w vin la, ou pa ni rele m menm w nèk rive la w chita. Sa w gen? Pwoblèm cheri, pwoblèm. Ki pwoblèm? Ou konnen pandan w soti la talè a la, m soti deyò a la. M kontre a menm dam nan ankò. M tande l ap rele, l di, Lepè, lepè, lè m vire kanpe m gade, m wè se menm dam nan. Ah. Sa w di m? M kouri, m pa ret tande l non, m kouri paske ou konnen avanzè, e kòm dam sa vin mete m nan pwoblèm la, m pa vle pou menm pwoblèm nan retounen ankò. M pa pran lapawòl non paske m kouri, e bouke m bouke la m ap poze. Paske m wè sa se yon pi gwo pèsekisyon pou mwen. Enben fi sa, li vini pou li vini pou l konstwi ou li vini pou l detwi? Di m byen. Bon, pandan m ap kouri a menm, m kontre a yon lòt mesye menm. Mesye a gade gentan kenbe kòlèt mwen la, se padon m oblije mande mesye padon. E pa sa non, konminezon l ansanm avèk mesye a. M pa konnen si se pa ansanm yo te ye, si se menm moun, men apre m kouri, m wè lè m rive. Kyèt menn! Sa pa ta di l ap vin anba a, se l di kanmenm k ap vin anba a. Se l di k ap vini, se l di k vin anba mesye. M fè sa vre kanmenm, paske m fè lari a pou kòm, e pou kòm mwen sèl, fò m ta vin pou ede m. Se l di k ap vini kanmenm. Lè m rive yon kote m kache, m wè misye ap kouri tou. Enben, enben, e menm yo menm nan. Li te gen dwa wè l annèk rele w, li wè, li rele w, li pa di w anyen, li menm, li fè sin avè l pou l te kraze w anba kou. E sa fè m t ap di w, pandan m ap sot la, m di w, sot nan lari a, siveye kò w wi. Siveye kò w, e kòmsi yon madichon m te bay. Mwen konnen pwoblèm pou mwen paske li sanble m ap oblije chita lakay mwen paske men genlè sanble depi m pran lari a la, fò m rankontre dam nan, M konn si deyò, misye ap mache nan lari ap pran limena, antre nan biwo ap gaspiye lajan. Mwen menm menm la nan kay la, misye pa gen tan pou mwen, m oblije fè yon chwa avèk misye, e misye fè m sa opwen de fwa. M konnen nou jalou. Men tande, e sè, èske men m ap wè misye la vre? Wi, ebyen petèt ou ka wè misye kanmenm. Si lide di li vin lakay la la, paske mwen m te sòti m pran lari, misye pran lari tou, m pa kwè misye ap tounen nan kay la la tou. Bon, m panse fò l ta tounen paske si l ta pran nouvèl m la. Bon, n ap swiv pou n wè èske l ap fè sa nan ipokrit. Paske m panse ke mwen avè l nou toujou pale nan telefòn, si l ta konnen m antre isi a la, M pase, li gentan konnen m pa konn zòn nan pou m ta chache l tou. Ah, misye limena ap mennen, misye gen dwa depi l kite ansanm avè m nan, li pa sou afè fanmi l tou. Ah frè, m ap rive deyò a wi frè. Ah, m p ap ba w manti, jis pandan m ap vini an, m wè, kòman bagay sa make isi ankò, pase ou konnen lòt bò a yo di sa makèt, men isi a yon bagay. Yon sipèmèkad. M gon bagay m bezwen, fò m ta rive dèyè l ladan l wi. Ah ebyen ok frè, nou pa gen pwoblèm. Men piga w pèdi isi a non frè. Pa fè sa. Si w fouye isi a. Bon ok, lè m ap. M pral lage lapolis ap chache w frè, m pral depanse wi. Non, ou pa bezwen fè mwen sa. Bon lè m lòt bò a ok peyi a plis yon bagay ok, m alèz isi a to. Zòn nan nan men mi pral ye. Ebyen ok frè, nou pa gen pwoblèm. Ok dakò sè. Hello. Bonswa. Se kiyès? Se D-Way wi. Ay, m pa raple m non. Ah ok, ti nèg ki te m te rankontre sou wout la? Ah ok, wi, wi. Kèt cheri, depi lè m wè pitit ou la men. Konnen tout bagay, tèt mwen boulvèse anpil e mwen fò m ta ka pa rankontre avè w, se sa m di w la. Èske w ap disponib? Ok, w ap disponib? Ok, m nan. Wi, enhen. Wi, m chita la nan ti bal la la. M pa konn si w ap disponib pou w vin kote m. Pa gen pwoblèm non, m tou sou wout la m ap sòti, m ap pase bò kote w. Dakò. Abi ok bebe, pa gen pwoblèm. Ou ap fè sa rapid? Yeah, m koupe nan wi. Konn ki panse m fè cheri? Sanble m pral fè yon ti tan andeyò. Ok, lè w al fè yon ti tan andeyò, kòman w ap kite m nan kay la poukont mwen? Non, pa gen pwoblèm, m ap jere w. Si m mouri, jere w pa t ap rete. Wi, si w mouri ou pa mouri, Si m t al yon peyi etranje, tèke m te gen, m t al fè 3 mwa, apre 3 mwa, m te ka rive fè 1 an, ou pa t ap soufri. Ou la, ou la, ou poko, ou gen menm si w te gen ide pou ale, ou poko ale. E pwoblèm nan, m bezwen fè yon ti fredi. Bon, m pral fè yon ti tan andeyò, jis pou wè si dam nan te ka beni m. Kote m kwaze a rezo, sa pa rezo k nan lòt bò a, ban mwen rive sou li. Ou wè kote m vin kwaze avè w? Bebe chéri. Sa va trè byen. Mwen trè byen. Ah, ou konnen m poze m vin la. Poze. Chéri, sa m ap di w la. Ah, m ka eseye konprann ou, men m poko ka eseye konprann ou tou, paske m di w konsa, pou le moman kounye a m p ap ka ba w yon desizyon dirèk. Ou kapab fin konprann mwen cheri, men se ou ki limyè m ki pou klere kote pou m mache, ou konn sa ou byen. Ah, monchè, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, tout bagay ap nòmal. Premyè grenn etwal pa m nan cheri, se ou menm li ye. Ah, ou menm Premye flè. Premye grenn etwal. E vre, premye flè ki sou kote kay mwen, tanzantan pou m wouze le maten an se ou li ye cheri. Sa ou pa gen lòt ankò. Ou gentan nan pasyon m laverite. Dèske ou ka poko pran desizyon pa w la, men mwen m gentan pran desizyon pa w la pou mwen, mwen m gentan remake w. Enben, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, tout bagay ap resoud kanmenm. Cheri, se ou k sou kè m, ou tande byen, se ou k nan kè pa m nan, pa gen lòt ankò. Ke m t ap viv yon vi, vi a vin difisil pou mwen, m pa ladan l ankò, ok, just poze. Just poze pou m jwenn yon moun ki pou bò kote m. Ki bagay sa di a? Sa pou yo di la pou mwen. M lage a pou kò m, m sèl ki nan lari a, m pa bezwen moun pou ede m. Kòman, kòman? M pa bezwen moun pou ede m, m sèl ki nan lari a. Ou pa bezwen moun pou ki ede w? Ou bliye sa w fè m? Cheri, m pa fè w anyen. Ban m di w ti pawòl, fèmen bouch ou, ban m di w ti pawòl. Sa w te pran an, li pa t ase? Ou bezwen plis toujou? Cheri. Pou m rele sista m nan pou m konn kijan l ye avèk mari l la paske ah depi avan yè manzè al lakay li m al lakay mwen m pa konn nouvèl manzèl menm non. Waw. M rele manzèl manzèl. Alo. Oh Marina, kounya map panse la m di ou pa rele m m pa tande w sak pase w menm? Non, non, ap byen menn avèk mari w? Ah, m kontan sa anpil. Ah, sista, ou konnen avan menm si m t ansanm avè w la, m te di w yon bagay, sista. Ah, m gon ti nèg k ap pale ansanm avè m la. Yon ti nèg la, kòman l rele ankò? Diway. M kontre avèk misye sou lari a, misye ap pale ansanm avè m, men ou ta konnen mwen avè mari m nan la, nou nan pwoblèm, mari m nan pran lari. M ap jis gad si m a jere misye nan fason, monchè. Enben ok. Mwen m prèske pa ta p rann ayisyen sèvis, paske yo gon sans enbesil lakay yo menn. Malerèzman misye te baz mwen, m pa konn si e pa D-Y sa. So, fò m chache konn kiyès ki D-Y sa, paske m pa konn si e pa misye ki fè misye pa t janm antre nan baz mwen la. So, m panse aprè midi a la menn, m pral panse sou sa menn. M pral dòmi la pou m panse sou sa, epi tou pou m ka konn kisa m pral fè a misye menn. Donk, semèn nan p ap pase, n a pral tande bri nan lari a menn. So, fò m jere misye kanmenm. W ap sòti, m panse kay la w te kite, ou nan pwoblèm. Ou menm a Maldanèt pa janm pa nan pwoblèm pitit, kite m pou mwen. Si m a jere misye nan fason monchè. Enben ok, m deja nan lari la, m pa lakay mwen non. M sòti. Dakò. Ou bezwen plis toujou? Se sou sa w ap monte. Gade pwoblèm Ayiti, gade pwoblèm.